sitwayen oubyen yon sitwayèn ki te fè kat nan biwo de Pòtoprens k al chèche kat li nan biwo Gwilama pou l mande Libè kote l mete l, kisa l ap fè avè l, paske se byen prive l kat yo gèlè ye. Li leve tout materyèl yo, tout kat ki nan biwo de Pòtoprens yo, l al avè yo. Li leve a 5 è di maten, li pran akolit li yo al leve kat. Tandike pewòl fèt depi jedi aprè 7 mwa. Li gen kouraj li kenbe pewòl nou yo, li pa peye nou, li fè n pase Pak la 100 goud. Men definitivman, kisa ONI Santral deside avèk nou? Li ban nou tout lèt nou avèk revokasyon nou e li egzije nou pou nou siyen lèt la pou yo ban nou chèk nou. Presyon sou nou, presyon sou nou, fò n siyen. Si n pa siyen, non, nou pa ka siyen. O, si nou pa siyen, yo p ap peye nou. Men chèk la nan men, kòmsi y ap fè m si la nou, yo di men chèk lan, men li, men chèk lan, men lèt lan, kòmsi y ap fè m si lalang aprè 7 mwa. Y ap fè m si lalang. Tout ladan yo touche, tout pase Pak byen pwòp. Men kounye a nou pa resevwa lèt yo? Non, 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 non. Nou pa siyen li. Konbyen tan gen l ap travay nan ONI? M gen 4 an. Gen 11 an. Gen 10 an mwen menm. Gen 10 an. Èske se kontra nou tout gen la? Kontraktyèl nou ye. Tout moun nèt se kontraktyèl nan ONI. ONI pa gen moun ki nome. E sa k fè yo fè sa yo vle ansanm avè nou. Konbyen mwa yo gen yo pa peye nou? Konbyen mwa yo chwazi ban nou la? Mwa sa a fè 7 mwa, yo ba nou 3 mwa sèlman. Epi pandan se tan yo ba nou 3 mwa, y ap ba nou lèt ankò pou nou siyen. Lèt, lèt, donk revokasyon. Men nou menm, nou pa siyen lèt. Men nou resevwa chèk yo. Wi. Oh, chèk nou pou nou li ye wi, e dwe yo dwe nou wi. Yo dwe nou wi. Pandan w konn te dwe ap revoke yon moun pou w pa bay moun nan tout kòb li, ou ta sipoze bay moun nan tout kòb li. Yo dwe nou 7 mwa, yo ba nou 3 mwa sèlman. Men kisa n ap reklame kounya la? Kisa n ap reklame? Nou p ap reklame lòt bagay non. Depa. Transfè yo bay pou jij Jacky Libert lan, pou yo retire l nan bwat la, osi senp ke sa wi. Kisa nou pral fè avè l ankò? On moun pa enspire nou konfyans, nou p ap travay avè l ankò. Prezidan ap mande, l ap di konsa tout moun rete lakay yo. Oh, sesi sela, m ap ba nou kòb, m ap ba nou sesi. Non moman difisil konsa pou chwazi revoke nou. Oh, Elibè. Yo mete yon seri de fos akizasyon. Oh, nou te ale sou kyòs lan, nou te al anpeche moun travay. Oh, kòmsi si ke nou se kòlèg mwen n ap travay sou kyòs la, m gon mouvman m ap fè, m ka parèt. Responsab la m pale avè li, li ban m otorizasyon, m pale avè nou. M ka pale avè nou, se kòlèg mwen. Poutèt sa m tande oh mwen te nou nou te anpeche moun travay sou kyòs lan. Men ki kote n vle rive kounye a la? Si toutfwa, si toutfwa direktè a pa retounen sou desizyon l. Nou pa bezwen retounen sou desizyon li. Ou konprann mwen? Tou senpleman nou menm nou p ap travay avè l ankò. Donk nou salye, nou salye ansanm medya yo. Donk jodi a se kisa l ye? Nou menm anplwaye ONI, e sitou nan biwo Wilama, nou te antame yon grèv, nou te antame yon arè de travay pa le fèt ke nou t ap revandike sèlman 6 mwa daryere de salè ke yo dwe nou. Medya yo te okouran piske yo te kouvri konferans de près pou nou, yo te konn tout sitiyasyon an. E n ap travay nan yon sitiyasyon tèlman difisil, nou travay chak jou 8 è, 4 è, donk nou pa menm gen yon lòt maj de manèv pou n ta fè anyen, pou n bay timoun nou, fanmi nou, tout yon ansanm de responsablite nou pa ka reponn avèk yo. Nou te sèlman fè grèv la nan optik pou n touche 6 mwa daryere de salè. Men malerezman, direktè la pa tande nou. Okontrè, li itilize lòt fòm de represyon, tante ranplase nou pa dòt anplwaye mobil. E grèv la te fèt sou tout 10 depatman an, paske pa bliye se tout anplwaye ONI ki nan menm sitiyasyon an. Se pa ke anplwaye Wilama pa touche epi yon lòt kote touche. Non. Donk nou te ale nan kyòs Oksid Janti, piske te gen yon kanpay de mobil li t ap fè nan kyòs la pou te fè kat, de bagay konsa. Nou te mande ansanm de anplwaye sa yo rejwenn avèk nou nan mouvman an, an nou kanpe travay yon fason pou mesaj nou an te ka ale nan pi wo nivo Leta a, epi pou yo te pran yon rezolisyon aske yo te peye nou nan 6 mwa la, menm si yo pa t ka peye nou tout. Donk malerezman li pa tande nou, se dans un premier temps li ban nou yon lèt de mise en disponibilité, e avèk kowonaviris tout moun fas o mi ap mande Bondye sekou, nou te pran dispozisyon ke nou fè yon trèv, nou reprann travay, paske pa bliye konsyans lan se pi gwo zam ke ou ka genyen. Enben, nan kad konsyans, nou te di sitwayen yo ap soufri chak jou yo vini, ann fè yon men leve, ann reprann travay. Pandan menm nou reprann travay epi kowonaviris ap ravaje mond lan antyèman, direktè la chwazi ap ban nou revokasyon. E jodi a, malerezman, li leve tout materyèl nan biwo Pòtoprens. Premye tantativ la, li voye kòdonatè a avèk 2 bakòp. Kòman kòdonatè a rele? Alain Paul. Alain Paul. Li voye li avèk 2 bakòp, Simo e Udmo, men m salye konpòteman saj e polisyè yo menm yo te itilize anfas nou, yo pa t vin fè represyon. Donk nou te refize l. Nou te refize l paske nou te di nou se dè anplwaye. Nou pa di nou p ap travay, nou fè arè travay la pou n mande touche, pou n mande touche 6 mwa daryere de salè ke yo dwe nou. Se pa ke nou di nou p ap travay, e pa ke nou kanpe travay. Nou sèlman obsève on grèv. Enben, polisyè yo te konprann, kòdonatè a te ale, men malerezman samdi ki pase la a, a 5 è di maten, Alain ale, li kase kle yo, li fè règ dezòd, epi li pran tout materyèl biwo a, li pati. E maten an la a, yo konvoke nou tout nan biwo santral pou n vin chèche 3 mwa salè ke. Ou menm se kòman w rele? Loukens. Konbyen tan w ap travay nan ONI? Mwen gen anviwon 4 an. li vin chèche e ke tout materyèl yo, jodi a yo konvoke nou nan biwo santral jisteman pou yo te wè si yo ka peye nou 3 mwa. E nan 3 mwa, yo egzije ke n siyen yon lèt revokasyon pou motif ke nou kase kle, nou fème, nou sekestre materyèl yo, nou kanpe travay, nou refize travay, nou fè presyon. Donk nou fè foto lèt yo, nou gen kopi lèt la, donk nou fè yon apèl. Pa gen pwoblèm, medya yo ap jwenn li. Donk jodi a, se ke nou lanse yon mesaj avèk enstans konsène yo, minis jistis la sitou, paske nou konnen avan ke jodi a li te minis, li te yon konbatan, yon òm de dwa, yon nèg ki t ap travay pou fè dwa respekte nan sosyete a. Jodi a m panse li tande mesaj la, premye minis la, PM nan jout, donk ULCC, nou mande tout enstans konsène yo founi je gade sa k ap pase kòm deriv nan enstitisyon an pou nou jwenn jistis nou. Donk jodi a, nou tout revoke, donk n ap tann desizyon enstans yo e nou pral wè tout bon si gen dwa k ap fèt. Lè nèg yo di y ap fè dwa dan la teyori, èske dan la pratik se pa goch yo fè? Paske sa ki pase la a, se yon deriv, se yon dezòd. M panse ke medya a li menm l ap byen enbi de sa, donk nou salye ankò. Kòm nou tande y achte tout medya yo pou pawòl la pa pale, pou l pa fè plis eko, paske se Dermalog ki konsène, men menm m p ap defann menm kit Dermalog ki pa Dermalog, m pa bezwen konn. Radyo Zenith, m pa konnen ki la aktyèlman la, avèk tout lòt medya yo ki yo pa achte yo, mwen konnen, mwen fè nou konfyans, mwen konnen n a fè mesaj la pase. Paske gen anpil lòt medya m tande ki ta sipoze kouvri pou ta fè bagay la pase plis, yo gentan achte yo pou bagay la pa pase. Prezidan Jovenel toujou di e bò kote ti pèp la l kanpe. Kòm nou sanble ak Jovenel Moïse, nou sanble avèk Martine Moïse ki te la fòk nou la ap tande nou, w a fè jistis pou nou, w a fè jistis pou nou Martine Moïse. Paske jij Jacques Libert fè nou pase Pak la 100 goud, malgre tout men leve nou fè pou yo peye nou, malgre chèk la te la depi jedi. Chèk yo la, mèt la. Chèk yo la. Li fè nou pase vandredi, vandredi, samdi. Menm samdi la bank te ouvri. Menm si yo t ap ban nou, menm si yo t ap ban nou lèt la ak tout revokasyon nou, menm samdi, menm pa pitye. Aprè 7 mwa yo ta rele nou, yo ta di nou vin pran. Yo fè nou pase pak la 100 goud. Donk, Martine Moïse menm toujou di sa. Se yon manman pitit. Paske menm mwen di si gen fanm nan biwo sa ki gen kè, ki gen nanm, ki gen san, ki gen pitit, ya konprann sa manman pitit ap pase la. E yon moun ki poko gen pitit tou ki aple a mè, ki aple a gen pitit, la konprann sa n ap pase la. Paske se enjistis y ap fè nou. E an konklizyon.